Bonjou tout moun e bonswa. Mwen pral moutre ou kijan ou kapab fè yon enskripsyon moun nan Crowd1 nan yon ti videyo ki trè trè rapid. Dakò? Donk nou prale. Premyèman, men kisa w bezwen. Ou bezwen yon moun ki te voye yon link ba ou, link enskripsyon an. Sa vle di moun ki prezante w Crowd1 nan, li menm li gen link enskripsyon an pou l voye l ba ou pou w kapab enskri. Lè moun nan fin voye link lan ba ou, ou klike sou li, l ap ba ou yon paj konsa pou enskri. Premyèman, ou jwenn premye kazye a ki di non itilizatè. Kounye a se ou k ap kreye non itilizatè a. Ok, n ap avanse. Moun sa rele Darland. N ap kreye yon non itilizatè. Ok, nou kapab wè la, mwen kreye yon non itilizatè, dezyèm lin nan ap toujou ranpli. Sa vle di si ou menm yo te voye yon link ba ou wè dezyèm lin nan pa ranpli, di moun nan sa. Dakò? Paske li dwe ranpli. N ap avanse. Nou wè kijan m kreye non itilizatè a nan premye lin nan. M pa met espas, mwen kreye yon non ki diferan pa rapò a tout lòt non ki te ka egziste. Èske w konprann? Paske w dwe gen youn ki pèsonèl. La ou mete non, prenon. La ou mete adrès. Moun sa a rete Manuel Mont. Èske w konprann? Yon 38 konsa m kwè. Ya. Manuel Mont. Sa vle di pika w mete senbòl nimewo, senbòl kwèdèk. Tou mete ni nonb lan jan w wè m mete l la. Kòd postal. Ou mete yon kòd postal. Chak vil gen kòd postal pa yo. Depi moun nan Santiago se 832 00. Nan lòt vil yo, li kapab gen lòt kòd postal. La ou mete imèl moun nan. Dakò? Ou mete imèl moun nan. Sa gmail.com. Trè senp, trè fasil. Dakò? Kounye a li enpòtan pou kreye yon password. Lè w ap kreye password la, asire w ke password la pou pi piti, li gen 8 chif pou pi piti. Dakò? Li kapab genyen plis tou. Donk, la nou kapab remake pa gen twou ba wouj ki parèt. Sa vle di la mwen byen ranpli enfòmasyon yo. Bravo pou tèt mwen. Dakò? Èske w konprann? Ou wè byen, mwen byen ranpli enfòmasyon yo, pa gen ba wouj ki pase, sè ke tout bon. Èske w konprann? Kounye a w klike sou s'inscrire. Ya, li di m pou m di m pa wobo, m ap klike nan ti kare a. Ya, li di gen yon erè nan imèl la ki envalid. Imèl la pa valide. Sa k pase w imèl la? Ya. Donk, lòske imèl la pa valide, se ke gen yon bagay. Ok. M ap mete Antoine devan li, alò moun nan li menm la korije li. Paske yo di m imèl la pa valide. Donk se pa yon pwoblèm. Paske moun nan ap kapab ranje sa nan paramèt li. La yo ba l pase. Enskripsyon an fini, se konsa ou fè enskripsyon yon moun nan Crowd1. Trè fasil.